Onè respè ak tout lasosyete. Kouman nou ye? Depi aprè tranbleman de tè 12 janvye 2010 la, yon latriye jèn ayisyen vini avèk yon fenomèn de tranzisyon. Kòman sa fèt? Pakèt sou tèt, paspò nan men, tout moun direksyon pou ayewopò entènasyonal Tousen Louvèti a. Destinasyon, Brezil, Chili, Ekwatè, Pewou, Surinam, Turki, pou nou site sa yo sèlman. Men, nou p ap fè twòp literati. N ap rete nan kad Chili a. Pami tout lòt nasyon etranjè k ap viv sou teritwa Chili a, kominote ayisyèn nan reprezante anviwon 8 pousan. Majorite ladan yo se de jèn de 18 a 35 an. Pami yo, gen doktè, avoka, enjenyè, enfimyè, etsetera. Voup! Tonbe Chili, tout bagay chanje. Se sa nou rele fenomèn de transfòmasyon an, kote avoka nan lave chodyè, enjenyè nan aseo, enfimyè nan travay nan restoran. Koz Ayiti pa fè pati de konvansyon ki egziste nan Amerik Latin nan pou rekonèt papye lekòl nou yo, kidonk diplòm nou yo pa valab. Pwoblèm diplòm melanje ak pwoblèm pale lang espanyòl la mete prèske majorite jèn yo nan difikilte pou yo ta jwenn yon travay nan domèn yo. Lakay nou gon pwovèb ki di, pa janm jete chodyè ize pou chodyè nèf. Nou vann zouti, men nou pa bliye metye nou. Se nan kontèks sa, anpil jèn retounen nan tan ansyen pou reyaktive metye manyèl yo, tankou ar floral, patisri, plonbri, elektrisite, seramik, etsetera. Nou menm nan Kanal Kreyòl, nan seri kanpay valorizasyon ke n ap mennen pou nou montre kòman jèn ayisyen yo ap evolye nan peyi etranje, nou te rann vizit ak yon konpatriyòt nou k ap travay nan domèn kwafè. Non li se Raphaël Joseph. Li pral ba w tout detay kòman l viv, kòman l fonksyone depi lakay li jiska travay li. N ap mande w prete nou atansyon w pou w swiv videyo a jiska lafen. Alo. Oh, kòman nou ye? Sa va non? Kanal Kreyòl nan kay la wi. Yeah. E ou konnen nan kad yon vizit n ap fè pou nou montre evolisyon jenès ayisyèn nan nan Chili, bon, e kòm ou te nan lis la, nou pase vizite w. Ya, m byen kontan. M byen kontan. Ok. M byen kontan papa. Antre non. Mèsi bro. Dakò, mèsi. Yo, ou konnen m konnen papa, fò m al chanje wi men. Enben, pa enpresyon non. Ok? Ok. E, Raphaël Rodriguez, e, ak ki santiman ke w resevwa Kanal Kreyòl jodi a lakay ou? E, bon, se toujou yon reyèl plezi. Avan m kòmanse, m ap salye tout fanatik e Kanal Kreyòl ki toujou ap swiv nou patou. E se toujou yon reyèl plezi lè gen yon jèn nan yon kominote oubyen yon gwoup jèn ki met ansanm pou fè yon travay pozitif. Se toujou yon gran plezi pou m resevwa nou nan kay mwen. Ok, jan w di l la, yon travay pozitif, se sa n ap fè menm. E se nan kad evolisyon jèn ayisyen anndan Chili, w konprann, ki fè ke nou vin ba w vizit sa. Men òdinèman, nou konnen ke w ap pèfòme o nivo barbershop, se sa? Men kòman jeneralman jounen w ye? E abityèlman m toujou leve a, m toujou pantan a 9 è edmi di maten. E lè m pantan, premye sa m fè, m pran telefòn mwen, m gade e si pa gen kèk kliyan ki gentan kite yon mesaj pou mwen ke k ap pase pandan jounen an. Answit, m pran chimen douch, m benyen, mwen mete rad sou mwen. Kòm dabitid, nou pa manje lakay, paske w konnen se pou kont nou n ap viv. Nou pran lari a epi n al gade kòman brasaj jounen an pral fèt. Ok, ok. Donk, e orè, èske w gen yon orè fiks oubyen èske l fleksib? Kòman orè la ye o nivo barbershop la? Jeneralman, nan barbershop, nou pa gen orè ki fiks. Sa vle di nou pa gen jou tou. Mwen menm, m konn kòmanse travay, sa pral depann de kliyan tou. Dèfwa gen yon kliyan ki ka rele w di, e, m bezwen sèvis sa a 9 è. Ok, pa gen pwoblèm. 9 è, m gentan la, m ba li. Men kòm dabitid, lè m pa gen moun konsa k rele m, m konn antre vè 10 è edmi, 11 è. Du soir? Non, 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 du maten. Ok. Anndan barbershop? Anndan barbershop la, mwen antre a 10 è, 10 è edmi di maten, epi nou nou sòti lè pa gen kliyan ankò. Sa di si pa gen kliyan a 9 è, nou ka fè yon 9 è edmi, 10 è, nou fèmen n ale. Men si gen kliyan tou, nou ka rete jiska 2, 3 zè di maten. Ok. Men èske pa gen yon orè de fonksyonman nòmal, barbershop la ouvè a tèl lè, li fèmen a tèl lè? Non, jeneralman pa gen. Men m konnen depi 10 è, n ap ouvri. Jeneralman nou gen lè ouvri. Ok. Nou gen lè. Se kòmsi nou gen yon kliyan n ap bay yon lè, nou toujou di ke nou n ap la 10 è. Men sa vle di se tankou se pa chans nou vini la, nou jwenn ou. Egzakteman. Se pa chans. Paske ou konnen jodi a e dimanch li ye, m ka fè yon kòlòk, m vin bon bagay epi nou kwaze nou la. Ok, men e travay isit nan Chili toujou gen 1 è de tan poz. Ou konprann, gen k pran la 1 è pou 2 zè, gen k pran 2 zè pou 3 zè, 3 zè pou 4 è. Sa va depan de orè travay la. Men kòman nou jere sa o nivo barbershop la? Bon, e kòm anpil moun konnen, yon bòs kwafè se kòmsi m ta di w yon pèsonèl, yon pèsonèl lib. Lib. Sa vle di, nou ka pran poz la lè nou vle. Paske se kòmsi se avèk tèt nou n ap travay, kòmsi nou pa gen yon chèf. Sa ka rive li midi, nou pa gen kliyan, m di ok, an n pran yon ti poz, epi m al chèche, m al yon kote, m achte yon manje, m manje. Konsa tou, si pandan jounen an tèlman gen foul, tèlman ke konn gen kliyan ki nou foul, moun pa menm gen tan manje nan peryòd sa yo, 6, 7, 8, 9 è di swa, m ka gen yon ti poz epi m al kontinye. Ok. Sa di ke nou pa gen yon lè kòmsi midi, non. Ok. Men èske antre ki fèt yo, se antre yon moun? Kòman sa ye? Kòman nou jere l? Èske chak kliyan w fè, se kliyan pa w, epi ou retire pousantaj pou jere kwafè a? Kòman sa ye? Si m ap pale pèsonèlman, mwen pa kòmsi gon pousantaj pou m bay. Men mwen, petèt, gen yon kòb ke m ap bay chak semèn. Sa di ke si pandan jounen an la, tout kòb mwen fè vin nan pòch mwen. Men m konnen ke nan dimanch, m gon kòb ke m pral bay. Ah ok, se kòb sa ki te lwaye, Egzakteman, sa yo ki achte materyèl. Egzakteman, egzakteman. Ah ok, ok. Men se an asosyasyon ke li fèt oubyen èske se travay w ap travay oubyen kòman li ye? Yeah, kòm asosyasyon, m vle di kòm yon asosyasyon. Kòm m di w nou bay, mwen bay nan wikenn nan, kòmsi jeneralman mwen gen yon asosyasyon men toujou gen yon grenn moun ki responsab. Egzakteman. Egzakteman. Ou bay moun sa kòb sa epi li fè swit nesesè yo. Men se trè byen, se yon bèl egzanp pou montre ke an depi de tout bagay y ap di de Ayisyen, ke gen de gwoup ki ka reyini yo an asosyasyon pou yo fè kèk bagay. Egzakteman. Ou konnen nan tout règ toujou gen eksepsyon. Sa vle di ke jeneralman se awogans lan pou mete de kote. Men Ayisyen se sa k plis fè w pa ka avanse, se kesyon awogans. Règleman jis pa gate zanmi. Se pou sa sa n ap fè nou jis fè jisteman epi Ok, nou gen de règleman, nou tout nou gen de règleman, nou tout chita nou dakò de sou li epi nou fonksyone sou li. Se trè byen sa, se trè byen sa. Men kòman kowonaviris la afekte biznis sa nan moman an, kòman nou te jere sa? Men kowonaviris la, se prèske tout moun li bay frap. Mwen menm pèsonèlman, m fè plis ke 4 mwa anndan lakay mwen, m pa sòti paske m se yon nèg ki krentif pou yon seri de bagay. Sitou, m di sa deja, m ap viv pou kont mwen. M fè 4 mwa m pa t fonksyone, men aprè sa, m te fonksyone timidman. Ou konnen Leta t ap bay ti pwoblèm. Men yo te fonksyone timidman, timidman bon kanmenm. Men nan moman an la, si nou nivo fonksyonman, èske l tounen menm jan l te ye a, oubyen èske nou toujou afekte, oubyen èske nou bese, nan ki nivo l ye? Jeneralman, m pa t ap gen kè, kouraj pou m ta di ke nou bese. Nou bese totalman. Men ou konnen, kowonaviris lan, li frape tout moun. Konsa, gen moun ki te gen djòb tou nan men yo, li kite yo san travay. E defwa lè moun sa san travay li menm li vin afekte m. Paske tout plezi m se pa tout moun ap travay, epi lè tout moun ap travay, mwen menm m jwenn ti pati pa m. Paske fòk moun yo bèl, fòk sa gen frechè, eksetera. Men jiskaprezan n ap vanse 70, 80 pousan nòmal. Ok. Men o nivo kliyantèl, kòman sa ye? Èske nou fè cheve ayisyen sèlman oubyen èske nou fè cheve pou chilyen? Alò pou tout lòt etranje k ap viv la ki pa gen menm fòm cheve ansanm avè nou, paske cheve nou cheve grenn. Men èske kòman sa ye? Èske nou fè cheve pou chilyen tou, tout bagay? Nou varye. Nan barbershop kote m ye an, nou pa gen tip de cheve nou pa fè. Depi l rele cheve. M pa bezwen konn si se chilyen, si se brezilyen, chinwa, nou fè tout cheve sa yo anndan. Ah, nou gen yon katalòg epi moun nan ka chwazi sa l vle a. Li bezwen sa, dakò. Ok. Men èske transfòmasyon oubyen tranzisyon, si n te ka di l konsa, paske Si w te konn fonksyone sou li depi Ayiti, èske Ayiti m konnen pa, alò pa t gen, prèske pa t gen kliyan cheve siwo, si m pa twonpe m. Men kòman, èske ou t al nan yon kou isi, espesyalman pou cheve siwo a oubyen de pa eksperyans li vini? Kòman sa ye? Jeneralman Ayiti, depi Ayiti m ap fè cheve depi 2008. 2008. Sa vle di m gen yon eksperyans ki yon ti jan avanse. Menm lè ke lè m te Ayiti, nou pa t konn koupe cheve blan. Sa ka rive wi, ou jwenn yon grenn blan pa aza, se, men se pa yon bagay ki te jeneralman la isit la, men avèk eksperyans ke m te gentan genyen depi Ayiti, lè nou vin isit la la, nou antame nou te rapid. Èske ou konprann? Menm lè cheve blan diferan de cheve nwa, men avèk eksperyans e pasyans nou demare byen rapid. Ok. Men ban m di w, de 2008 a 2020, sa fè egzakteman 12 an. E kisa w tire kòm pwofi? Yon sòt de diferans ant koupe cheve Ayiti epi vin koupe cheve Chili. Ki diferans ou fè? Oubyen ki pwen de resanblans ki genyen? Ok, pou m kòmanse, lè m te Ayiti m te konn koupe cheve nan barbershop. Men se pa t kòm yon metye l te ye pou mwen. Mèt ou se kòmsi m ta di w se yon pastan, se yon, kòm mwen konn fè cheve a, mwen gen babè a, epi m ale, m fè l, m fè kòb la. M pa t janm panse yon jou tou, si lè m te kite Ayiti, se ta cheve ki te pral vin ban m kòb pou m fonksyone. Men pandan ke m vin isit la la, se yon chanjman peyi, se yon chanjman klima, se yon chanjman tout bagay. Epi lè m gade mwen, yon kwafè se kòmsi se yon metye. Epi lè mwen rantre isi la, m vin yon babè, m kòmanse fonksyone. Kòb ap fèt, epi se kòb sa a mwen peye bil mwen, mwen peye kay mwen, mwen peye lekòl pitit mwen, mwen fè tout bagay. Ok. Ok. An Ayiti li menm, lè m te Ayiti, m te ka fè kòb. Men ou pa t pran l oserye? Non sèlman m pa t pran l oserye tou, sa k te fè m pa t pran l oserye, se sa m pral esplike w la. Jenès la vin tèlman pa gen bagay nan men l, paske, bon, m pa pral di jenès la, moun ann Ayiti yo tèlman pa gen bagay nan men yo, dèfwa ou konn ouvri barbershop la, ou jwenn kliyan yo vre, yo vini, dèfwa nèg la pa gen kòb. Se a kredi. Dèfwa ou pa ka fonksyone konsa vre, kòmsi ou wè l pa yon nesesè vrèman, paske lè w ale, w al fè kòb la, men lè w rive, kliyan yo vini, men yo pa gen kòb. Dèfwa nèg la konn dwe w yon cheve la, de cheve deja, epi lè l vini ou panse l pral pot ti monnen an pou ou, li tounen di w l pa genyen. Èske w konprann? Men lè w vin isit la, li menm ki vin konplètman diferan. Nèg la, l ap fonksyone, tout moun ap fonksyone, li vin ba w yon angouman pou travay. Vini l vini kanmenm, l ap peye. L ap peye. Depi l vini, l ap jwenn kòb la pou l ba ou. Sa vin ba w kòmsi yon angouman pou travay. Sa di kantite ti kòb ou t ap fè Ayiti an, lè w te Ayiti pa t anyen, men lè w vin isi a ou wè gen bagay. Gen bagay. Ok, kòm ou sot di Ayiti ou te pran pou pastan. Pou pastan. Men òdinèman, jan w eksplike m la, si m ta di pou met, ke kòman w jere pastan ou isi? E m pa ba w manti, m pa gen pastan. Pastan m, lè m santi m nan yon pastan, men lè mwen koupe yon cheve. Lè gade kòmsi travay la, li se pastan, li se domèn devolisyon w. Ladan mwen tout plezi mwen menm. Se lè m vin yon kliyan, tou vin sot lakay li yon bagay, li di m, la femme bezwen sa. Bon, la, tout sa jwenn sou entènèt. Pa konn kote l ap chèche, li vin avè l nan telefòn li, li di met sa nan tèt mwen. Se la m pran plezi mwen. Se sa k pastan mwen. Ok. Men èske pa gen, pa ta gen, ou pa gen pwoblèm pou nou ta wè w k ap pèfòme live? Se t ap yon plezi? Wi, se konplètman yon plezi. Ok. Men apa de sa, nou konnen isit Chili gen, pa prèske menm jan ak Ayiti, chak bagay ou fè gen pa leta, ti pa ti pa leta fòk ou retire l mete la, e pou peye, bon, pou peye frè, ann di konsa, men kòman ou jere sa kòm antan imigran? Kijan, kòman ou jere sa o nivo papye, èske leta pa konn vin swa fouye, poze kesyon, kòman sa ye? E kòm anpil Ayisyen k ap viv Chili konn sa m pral di an, li, m p ap di l enposib, men li vrèman difisil pou w met yon biznis kanpe isit pou pa, pou l pa gen patwon. M pa di l enposib non, men l vrèman difisil. Men nan kote n ap fonksyone a, nou gen patwon, nou peye leta chak lè nou ta sipoze peye, epi pou nou ka fonksyone. Sinon, non sèlman leta la ap antre, l ap fèmen biznis lan, e l ap ba nou menm vyann nan monta. Se pou sa nou oblije jere, nou oblije peye, nou fè nou gen patwon tou, nou peye sekirite nou chak lè nou sipoze peye. Ah ok, se trè byen sa. Wi, bon, kòm ou di ke se nan domèn nou fonksyone, men e ki distans e barbershop la ye pa rapò a lakay ou? Donk, distans kote m ap viv avèk kote barbershop la ye, Bon, l pa twò lwen non, l ka ant 5 a 10 minit a pye. 5 a 10 minit a pye. La nan machin e 2, 3 minit. 2, 3 minit a pye. Ok. Enben, nou pral montre fanatik yo kòman w fonksyone e an dirèk. Yeah, pa gen pwoblèm. Enben, ok. Se toujou yon plezi, pa gen pwoblèm. Enben, ann ale non. Yes. Ok. Robs on the track. Nou nan wout la pou Babè a? Yeah, nan Babè a nou ale. Nan ri Babè a, kòman l rele? Babè a se nan Loma Recoleta 0309. Ah, Loma Recoleta. Yeah, Loma Recoleta. Avenida Loma Recoleta 0309. 0309. Si ta gon kliyan ki enterese. Se la pou l kontakte. Yeah, Loma Recoleta 0309. Anvan w pran ti Santa Isabel. Men èske yo pa konn rele w pou vin travay a domisil kòmsi? Ou just di moun nan vin nan. Vin nan Babè. Vin nan Babè? Paske kòb m pral takse l pou a domisil la, l pap. Wi, fò l ta peye w deplasman. Egzakteman. Tout sa. Mieux vaut que nou fini nan lokal la. Men, e si moun bezwen yon nimewo pou jwenn ou, sou ki nimewo l ap jwenn ou? Nimewo telefòn pa m se 62 58 00 96. 62 58 00 96. Maten, midi, swa, nenpòt lè. Ok. Toujou gen 9 devan. Yeah, 9. Yeah, 9. Robs on the track. Pandan peryòd te gen pwotestasyon isi yo, ou pa t fonksyone non? Nou toujou fonksyone. Sof pandan kowonaviris lan nou te fèmen. Men tout peryòd yo men manifestasyon nou toujou la. Bon, manifestasyon pa li pa t Loma Recoleta tou. Egzakteman. Non men dèfwa toujou gen fristrasyon. Ou konnen e dèfwa egzakteman. Lè se Ayisyen bò kote nou an Santa piye, Miguel piye. Oh, makèt yo? Yeah. Defwa nou konn gen ti fristrasyon wi lè bagay sa yo. Ok. Men malerezman yo pa t tcheke ti biznis yo. Nou pè! Wi! Sa m di w men, nou gen ti fristrasyon kanmenm. Yeah. Bon, swetan ke bagay yo vin amelyore nan peyi a men epi pou. Monchè se aktyèlman la sa ke m vle se stabilite an men. Kòmsi pou kesyon karantèn, bagay sa ta fini, pou tout aktivite reprann nòmalman. Nòmalman, egzakteman. Se sa m vle. Ay lidè sa ki te piye a? Egzakteman, lidè sa. Men li pa twò lwen la, nou prèske rive oubyen? Nou prèske rive. Bò isi li ye oubyen nan lòt bò lari? Bò isi. Ah, lòt bò lari. 500 mèt n ap rive. 300 mèt. Chèlbè 9. Konsa l rele la. Yeah, Chèlbè 9 Barbershop. Youn nan barbershop ki pi popilè nan Chili. Wi, nou wè plizyè videyo fèt sou. Yeah. Sou Chèlbè 9, ok. Donk nou pa sèlman popilè pou popilè non, men gen sèvis tou. Bon sèvis. Yeah. Gran bòs. Sa pa di bès. Sa k ap fèt? Sa se Chèlbè 9. Ronaldinho nan kenbe ame a. K ap kenbe boul. Pale, fò ti pale avè nou. Kote non Chèlbè 9 la sòti menm? Oh, Chèlbè 9. Sa di anpil wi. On long istwa. On long istwa wi. Monchè, non sa sòti depi an 98. An 98. Se te nan yon babè m te ye Dèlma 31, epi pou jan ke m ap bouje nan babè a, jan ke nèg ap fonksyone, epi m wè yon patnè ki rele Black. Li di kèt mesye, gad kòman nèg chèlbè isi. depi lè a non an tout kote yo rele m Chèlbè. Men pa rapò a vètman ou te konn mete oubyen koup cheve ou? Trè byen. An sòtan m Dèlma 31 epi mwen vin al nan yon babè bò televizyon nasyonal. Epi m al Akoustil Rocher, epi pandan m ap prepare babè a, epi gen yon polisye ki vin di, Kèt mesye! Gad kòman yon babè nèf mesye, Chèlbè nèf! Se nèg k ap ekri babè a, mete Chèlbè nèf dèyè l. Ok. Non Chèlbè nèf lan son non Chèlbè an sòti bò kote Blak, epi nèf lan sòti pa bò kote m. Men se yon polisye ki repete l epi m tou di mete l. Ok. Men li byen matche. Sa tout moun di. Men kòman sa ye? Èske w ap fè cheve lontan, depi 98 la oubyen avan sa? Depi avan 98, m ap fè cheve, men m pran endepandans mwen anndan babè an 98. An 98? Yep. Bon, se yon long istwa. Long istwa li ye. E kòman kolaborasyon an ye la avèk konfrè w e Raphaël e tan dòt lòt nèg? Bon, kolaborasyon, m pa ka di sa se yon bagay li ye, sa se bagay frè papa a pitit. Bon, nan tout bagay ase byen. Tout bagay ase byen pa bò kote nou. Alò m pa konnen pou yo menm, men pou mwen menm, tout bagay ase byen. Men nou pale ansanm avèk Raphaël, li di nou tout bagay sur de bonnes bases, bèl reglemantasyon. Tout bagay nèt an jeneral. Paske tout nèg ki bò kote m se son dè kontraktè endepandan yo ye. Ou konprann? Paske se valè ki konn valè valè. Ok? Men si m ta mande w briyèvman yon resanblans oubyen yon diferans ki genyen ant fè cheve isit Chili e fè cheve Ayiti, kisa w t ap di? Alò m te di sa deja nan yon entèvyou m t ap avèk bòs mwen, Johnson Napoléon. Ok. E li te mande m diferans ki genyen ant Ayiti avèk Chili. M te di Johnson m pa janm bliye sa. Mwen gen 37 an, lè sa m te gen 5 mwa Chili. Mwen di mil e mil fwa m te fè 37 an Ayiti m ap koupe cheve, se Chili m te fè l. Ok. Donk nou gentan detèmine la ke gen plis evolisyon konparativman ak Ayiti. Ayiti, trè byen. Men e avèk maladi, avèk pandemi an, kowonaviris, anplis e pwotestasyon ki te genyen Chili, a ki nivo sa afekte babè a? Bon, sa te vrèman afekte. Akoz de maladi an, pa gen moun. Sa se yon bagay dans le monde entier. Bon, ki afekte tout moun. Tout moun. Men o nivo pa w nan babè a, bon, konbyen mwa n te fè fèmen? Nou fè 7 mwa fèmen. E anpil. 7 mwa nou fè fèmen. Men ou konnen, fòk bagay yo gen baz. Pou soti nan wotè, pou jwenn sifas lan. Depi pa gen baz, kenpòt ti van ka lage w atè. Ou konprann? Men, byen ke nou te gen yon baz, tout bagay yon ti jan setòp kanmenm. Se kòmansman, ou mete w djanm pou kòmanse. Alèz. Epi, sa k pral vin dèyè. Nenpòt siklòn, van k vini. Baz nou solid, n ap kanpe kanmenm. Egzak. Ou ka wè sa. Wi, m wè anpil evolisyon, byen ke pandemi an, anpil evolisyon. Se trè byen sa. M pa konnen si gen kèk lòt bagay w ap ajoute ankò pa rapò de lòt pòs yo. Men èske se Chèlbè 9, se barbershop senpleman? Oubyen èske gen lòt aktivite ki fèt? Èske gen bagay pou fi tou, manikir, pedikir? Gen, wi gen, Chèlbè 9 gen lòt bagay. W ap jwenn lòt ti bagay. Anndan Chèlbè 9 w ap jwenn rad, w ap jwenn. An ap jwenn rad tou, tout bagay? Wi, w ap jwenn bagay pye, bagay. Tout sa ki gen rapò a Chèlbè. W ap jwenn tout sa ki gen rapò a Chèlbè. Menm lè w pa wè l la, w ap di Chèlbè sa, epi m ap kòmande l pou ou. Egzakteman. Se yon bagay konsa l ye. Ok. Enben bon, nou kontan, nou kontan pou n pale avè w. Mèsi anpil frè m. Ou gen lòt aktivite pou regle. Epi kenbe la. Solid pa gen pwoblèm patnè. Solid pa gen pwoblèm. Anfòm brother. One love brother. Ya. E Raphaël. Yeah. E lakay ou te di nou e fòk nou wè w an èv. An èv. Yes. Sa e cheve w pral fè. Exactement. Men ki chema w pral bay misye? Misye vini, misye mande, n ap ba misye yon chema ki rele Versace. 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 Versace sèlman nou pral mete nan tèt misye la. Yeah. Gade. Sa e cheve a, ok. Enben, ok, nou la, n ap asiste. Ok. Kòman w twouve chema ki fèt la? Ou satisfè? Mwen totalman satisfè ak sèvis ke li ban mwen an. Men depi kilè w fè cheve nan men misye? Depi apeprè 2 zan depi m ap pran menm sèvis la, m pa janm gen regrete. Men ou toujou fè menm chema yo oubyen lòt chema, diferan chema? Non, m konn abitye fè plizyè chema, jodi a m te deside fè yon Versace nan tèt mwen. An chema sa rele Versace? Ya. Ah ok. Men ou di m ou toujou satisfè? Toujou satisfè a chema yo. Ok, se trè byen sa. Epi nou te trè kontan pou nou vini nan Babè Chèlbè 9 pou nou wè kòman Raphaël Joseph ap evolye anndan Chili. Ok. Se te yon reyèl plezi pou nou te rankontre. Ya, mwen remèsye nou tou, mesye. Kenbe la. Pa lage, se bon travay n ap fè. Kenbe la, pa moli. Ebyen ok, anpil siksè. N ap di yon gran mèsi a ou menm ki te prete nou atansyon pou te gade videyo sa. Si videyo a te fè w plezi, n ap mande w ba nou yon like, pataje videyo a, abòne ak chanèl la, kite yon kòmantè, di sa w te renmen ak sa w pa t renmen nan videyo a. Konsa tou ou ka ba nou yon konsèy e konsa nou va ankouraje plis pou nou travay plis pou ou pou nou pote plis videyo. N ap di w tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.